Bonjou e bonswa, kòman nou ye? M espere ke nou trè byen pa la gras de Dye. E se zanmi nou Estravenson. Jodi a mwen pote yon ti enfòmasyon ki trè trè enpòtant pou nou. Dakò? E nou konnen ke e gen anpil moun pa rapò avèk sa ke nou jwenn, de mesaj, de moun ki di nou ke yo enterese avèk sa n ap fè a, men lòske nou lage videyo yo, yo pa ka wè yo otomatik. Yo pa ka wè yo otomatik, se jis an aprè y ap vin wè sa, oubyen 3, 4, 5 jou, menm yon semèn, se aprè y ap vin wè sa. Ebyen ok, n ap ba w de rezon ki kapab koz sa. Youn nan rezon ki kapab koz sa, se lòske ou abòne a. Ou abòne, epi ou pa make tout notifikasyon nan klòch la, nan klòch la li make tout, li make pèsonalize, epi li make oken. Ok, se ou menm ki pou pran tout. Lè sa, depi nou lage notifikasyon yo, depi nou lage videyo yo, w ap wè notifikasyon yo. Ok. Si ou fè sa, ou toujou wè menm pwoblèm lan prezante, men lòt rezon kapab koz sa. Lè w al nan paramèt telefòn ou an, w al nan paramèt telefòn nan, ou klike sou aplikasyon. Apre sa, ou seleksyone YouTube. Lè w seleksyone YouTube, w ap wè gen kote make notifikasyon. W al aktive notifikasyon yo. Epi otomatikman nou lage videyo yo, pa nou menm sèlman, kèlkeswa moun nan, w ap jwenn tout notifikasyon yo. Si w fè sa, ou wè li pa e bagay, e li pa, pwoblèm nan pa rezoud, sa pa soti nan nou menm, sa soti nan telefòn ou an. Petèt se ou menm ki mete e resevwa notifikasyon yo an silans. Dakò? Ebyen, si sa toujou an silans, men sa nou ap konseye w pou fè. Lòske ou klike sou YouTube, ou pral sou YouTube, ou pral gade yon bagay, ou pral gade yon videyo kèlkonk, epi ou ale nan paj, ou ale nan liy anba a, ou ale nan liy anba a, kote la w ap wè l make accueil, w ap wè l make explorer, w ap wè l make abònman, epi w ap wè l make bwat resepsyon. Lè w al nan bwat resepsyon, epi lè w klike sou li, w ap wè tout moun ki lage videyo nan moman an, w ap wè tout nèt, epi w ap jwenn nou menm, nou parèt osi. Dakò? Si nou te lage nan notifikasyon ke ou pa t gentan li videyo ke nou te fèt lage, w ap wè l konsa, ok? Nou swete w rete byen avèk Bondye, rete konekte avèk nou. Nou tou pwomèt ou, pa two lontan, n ap ba ou pwochèn e videyo a. Dakò? Mèsi bokou. Nou te fè pratik avè w, teyori avè w, kounye a n ap fè pratik kòrèkteman. Youn nan rezon ki ka koz sa, se telefòn nan. Al nan paramèt telefòn nan, pou w ka rezoud li. Al nan paramèt, w ale nan aplikasyon. Ok, wè, aplikasyon, apre sa, w al seleksyone YouTube. Ann chache YouTube. Ok. YouTube, men YouTube. Ya. Apre sa, w ale nan notifikasyon. Wè, notifikasyon otorize. Ok. W ap jwenn sa, li pa gen okenn pwoblèm paske tout sa yo, yo otorize. Sof ke gen moun ki ka mete sou silans, gen moun ki ka fè de bagay. Men si l pa aktive, w ap wè l ap di w li pa aktive. Wè, w ap wè l ap di w li pa aktive. Kisa w fè ou menm, w ap aktive kategorikman. E otomatikman w aktive, m panse ke pwoblèm yo, yo ap rezoud. Moun mèt telefòn sa, li mete pa l yo sou silans la, w ap wè l make silencieux, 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 e son, tout sa. Sa k pa silencieux, w ap tou wè l. Ou menm menm, si w pa vle, si w ta vle wè tout notifikasyon nou yo, w ap retire sou silencieux, non sèlman sa, w ap aktive l. Dakò? Si malgre sa, menm pwoblèm nan reprezante, n ap montre w sa ki lakoz sa. Ok? Men lòt rezon an, w ale sou YouTube. Ok, w ale sou YouTube. Ya. E li ba w l konsa. W ale sou chèn nan, pa egzanp, lè ou te abòne a, fòk abòne a parèt konsa, an blanch. Ou ka fin, lè w fin abòne, li konsa, li pèsonalize la. La ou p ap wè tout notifikasyon li otomatik. Men ou sipoze mete l sou tout. Ya. Ahora sí. Ok, si malgre sa, ou toujou wè menm pwoblèm nan reprezante, n ap ba w yon ti taktik ki plis senp pou pa nan tèt chaje. Men sa ou ka fè, e w ap gade la, nou sou YouTube, w ap gade la, li make accueil, sa nou t ap di w talè a, explorer, abonnement, epi bwat resepsyon, bibliothèque. W ale nan bwat resepsyon. Lè w al nan bwat resepsyon, tout moun ke w te abòne avè yo deja, depi yo te lage videyo, w ap wè tout moute la. Brrr. Kounye a, se ou menm ki pral klike sa pou gade, sa w pa renmen a sa w p ap gade. Tankou mwen menm la, w ap wè m te fèt lage yon videyo la, m te mete l kòm yon egzanp. Epi w ap wè men non chanèl la tou parèt. Aprende español creole con nosotros, a mise en ligne, e 15 minit, sa fè 1 è de tan. Ou klike sou li, epi w ap jwenn sa. Sa kòm si premye videyo a, se yon egzanp m te bezwen fè moutre. Ok, w ap wè l la, wi, w ap tou kapab swiv ansanm avèk nou gade leson. Mèsi bokou paske ou t ap tande nou. Se zanmi w, Estravenson.